Mesdames et messieurs, bonjour ou bonsoir. Sa depan de lè ou jwenn chans pou tonbe sou ti bout videyo sa. Sa fè m plezi paske m avè w. Sa fè m plezi osi paske ou rive sou ti bout videyo, ou chwazi tande sa k pral di. Pa gade m sou aparans pou panse ke m pa ka pote de bon konsèy, de enfòmasyon ki si, ki verifye pou ou. Nan lavi, fòk ou aprann tande pafwa. Fòk ou gen pasyans. Paske si w pa gen pasyans nan lavi, ou prale twò vit, ou ka tonbe. Paske lavi pa osi fasil. Lavi se yon lit. Lavi se yon konba. Èske w te konnen lavi pa renmen w? Se ou k renmen lavi. Lavi pa ba w regle anyen pou li. Si se pou lavi, ou mèt te leve chak maten, kouche kouche w nan kabann ou jiska 11 è, sèlman leve al manje yon bagay, kouche, rale dwa w kouvri se pou lavi. Lavi pa ba w regle yon mèrd. Men se ou menm ki bay lavi regle. Se sa k fè ke lavi pa renmen w. M toujou konsidere lavi pa renmen pèsòn moun. Se ou menm ki dwe renmen lavi. Epi pandan w renmen lavi a, se pou chèche lavi, pou viv lavi. Men nenpòt erè w fè lavi ka toujou regrete w. Se ti konsèy sa ke jodi a ide m di m pote ale. M pa bay nouvèl tripotay pou m di moun men sa, men sa, men sa k pase. M plis motive pou ke n pote ti konsèy pou nenpòt moun, kèlkeswa w te granmoun, ou te jèn, sitou jèn yo k ap grandi. Gen de motivasyon fòk ke nou toujou gen lakay nou. Paske depi w jèn, premye bagay ou dwe gen lakay ou antanke jèn se disiplin avèk rèv. Depi w gen disiplin, ou gen rèv lakay ou, sa vle di tout bagay. Nou gen yon gran otorite, yon nèg m vrèman renmen tande, ki se Dadou, ki toujou pote bon ti konsèy. M pral fè n tande ki kòman Dadou di nou pou nou ye nan lavi epi pou tout bagay oke pou nou. Nou pral tande avè l. Trè enpòtan. Rete fokis. Yon bagay ou vle fè, ou renmen fè, malgre tout kritik. Donk, se rete fokis. E pa bese lè bwa. Se rete kanpe avèk yon ide, yon pwojè ke w genyen, se pou kanpe dèyè l. Pa gen moun k ap kanpe dèyè l pou ou. E w ap jwenn anpil kritik. E se sa k toujou trè enpòtan, rete fokis. Yon bagay ou vle fè, ou renmen fè, malgre tout kritik, donk se rete fokis. E pa bese lè bwa. Se rete kanpe avèk yon ide, yon pwojè ke w genyen, se pou kanpe dèyè l, pa gen moun k ap kanpe dèyè l pou ou, e w ap jwenn anpil kritik. E se sa k toujou trè enpòtan. M panse ke n tande, lè w ap viv sou tè sa a, sou bout tan w gen pou fè a, lè w gen yon pwojè, se rete kanpe dèyè l, pa bese lè bra.